Manman pitit mare vant, papa pitit met pantalon nan tay ou, paske sa k pral gen jodi a la l pap piti. Nan 5 dènye match Ayiti jwe avèk Honduras yo, Honduras bat Ayiti 3 fwa deja, yo fè yon match nul, Ayiti bat Honduras yon sèl grenn fwa. Sa k pral gen la jodi a l pap dous non, men la sèl choz m konnen, m ap chita byen chita nan tèt klasman, menm jan m chita pou diferans gòl la, se konsa m pral byen chita nan tèt klasman, m ap bat Honduras jodi a byen bat, menm jan m t al kay Nicaragua, m te di Nicaragua men bwa kale, se konsa m pral kay Honduras jodi a, m ap di Honduras men bwa kale, m tande w bat mwen 3 fwa, epi jodi a m pral ajoute yon dezyèm viktwa sou viktwa m te genyen fas ou deja. Ou menm ki pa ka strese, bwè dlo avan, ou menm tansyon wo, fè yo kontwole tansyon w pou w depi avan match la kòmanse, ou menm ki fè tansyon ba, fè yo kontwole tansyon w pou w depi avan match la kòmanse, paske pral gen tansyon nan match la, pral gen sispenn nan match la, pral gen entansite nan match la, pral gen vivasite nan match la. Ale, danje pou Honduras, kiyès ki genyen la? Se Pierrot, se Pierrot, li fè l pou Nazon, men gòl, men gòl. Èske sa m wè se sa? Èske sa m wè se sa? Men Ayiti fè gòl wi. Èske sa m wè se sa? Men Ayiti fè gòl. Men gòl! Gòl de nimewo 9 nou an, ki se Nazon. Oulala, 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 oulala. Gad on rara k gen nan lari a. Gad on tansyon k gen nan lari a. Gad on kè kontan k gen nan lari a. Pow, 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 pow. Se konsa match la pral ye zanmi m. Se konsa match la pral ye jodi a. Ayiti ap bat Honduras byen bat. N ap byen chita nan tèt klasman. N a wè aprè match.